Frè m ak sè m yo, Brother Bill ap salye nou tout nan lapè Papa Bondye. Ya. Papa Bondye ki gen tout pouvwa la. Jodi a, nou retounen ankò avèk yon levanjil an pratik pou pote ba ou lòm kisa ankò, seri 3. Nou kòmanse avanse, mes bien-aimés, avèk an seri yo, e nou kòmanse gen plizyè seri ki soti, e pou kapab amize w ak yo, se de kout mesaj, kout ti pale ansanm, ou prale nan YouTube, w ap tape Levanjil Pratik, L-E-V-A-N-J-I-L. Pratik, P-R-A-T-I-K. E lè w fin tape l, w ap peze rechèch la, epi w ap wè Levanjil Pratik ap monte, w ap wè yon gwo L vèt, w ap klike sou L vèt la, e l ap ba ou tout lòt videyo ke m poste deja yo. Yo pa anpil, swa 4, avèk sa a ka fè 5, w ap wè yo. E lè w wè yo konsa, ou ka pataje yo ak lòt moun, kote plis moun ka koute, epi tou, w ap subscribe. Lè w subscribe la, sa vle di w ap abòne, chak lè youn soti, chak semèn oubyen chak 2 semèn, l ap tou vi jwenn ou. Si w pran plezi pou tande sa n ap di la yo, sa n ap pataje avèk ou yo, oubyen sa n ap raple w la, ki toujou bon pou nou gen ti rapèl, ou pa konprann, toujou bon pou ti rapèl. Sa ki fè kounye a pou nou kapab kontinye avèk an pwogram nou, ke lòm kisa ankò, se seri 3 a, kote ke Bondye te kreye lafanm. Anvan n ale pli lwen avèk sa, ann mande Bondye a pwoteksyon ni. Papa Bondye, ou menm sèl ki kreyatè, ou menm sèl k ap viv anwo nan syèl yo, ban nou limyè ak bon konprann, epi gide nou nan tout sa nou pral di la nan epizòd sa a. Lòm, kisa ankò? Kòman Papa Bondye te kreye lafanm? Ann tande! Mezanmi, Papa Bondye sitèlman bon, lè l fin kreye e osinon li fabrike premye moun nan, nan jan l te fè l la, pou sa l te fè l la, ou konprann sa. Paske Labib la di nou nan Jenèz 2, vèsè 18 la, Bondye di ankò, sa pa bon pou nonm lan rete pou kont li. M ap fè yon lòt moun sanble avè l pou ede l. Ann rete la, men yon ti kras, paske se pa preche n ap preche, ou konprann sa. Se pale n ap pale. Letènèl nan lanmou li, kouman l renmen lèzòm, kouman l apresye lèzòm. Lèzòm, li fenk fin fè a, li fin kreye a, li envesti tout ay ladan l lan, wi. Li renmen l, l apresye l, li wè gwo gwo towo gason sa l fè, li pa ka kite l pou kont pa l. Men, li fabrike, oubyen si fè yon fanm, li bay li. Se pa nou k rete konsa ki di sa, e n ap kontinye, frè byeneme. Si nou ta mande mwen poukisa Papa Bondye pa t fè fanm lan menm lè l te fè gason an, oubyen te fè yo toulede ansanm, tout senp, mwen ta di ke Bondye t ap tann pou l wè si Adan pa t ap konprann e se li menm sèl ki parèt kòm yon grenn depaman. Kòm nou konnen Bondye ki sa l te fè, e lè l fin fè Adan, nou konnen listwa trè byen, li ba Adan, li kreye tout bagay pou Adan, li ba Adan pouvwa tout bagay yo, epi se Adan ki pral bay bagay yo non. Nou wè Adan fèt tou pwofesyonèl, li fèt tou kontab, Adan fèt tou e tou. Paske se li Bondye bay pouvwa pou l kontwole yo. Se pou li yo ye, ou konprann, e li pral domine sou tout. Pou l bay pou l kontwole yo, epi pou ba yo non. Se nan ribrik sa, li rele chwal chwal, poul poul. Se Adan ki ba yo non. Ou konprann? Ki di se poul, ki di se kabrit, ki di se bèf, ki di se jiraf, li ba yo tout non. Men, yon bagay pou nou remake, lè Adan ap gade, li wè poul gen kòk, kòk gen poul. Bèf, gwo bèf yo, gen vach, chwal gen jiman. Tout bèt yo gen parèy a yo e y ap antann yo ase byen. Bagay sa la, wè, Adan wè, pa gen yonn ki sanble avè l, se sèl li ki yon grenn depaman. Ou konprann? Adan kòmanse ap poze tèt li kesyon, li di nan bagay sa la, li pa wè kiyès ki pral ede l. Li wè bèt yo, y ap antann yo, li pa gen moun, li pa gen moun pou l pale. Ou konprann sa? E si nou ta nan plas Adan, nou ta santi nou ti jan izole, ou pa konprann sa? Izole, nou fenk parèt, ou konprann? Nou ka konprann sa, wi, lè n al yon kote, nou pa yon moun nou konnen menm, ou pa konprann, nou santi nou mal alèz. Ò, nan ka Adan, li te pi mal. Li yon kote, li fenk parèt, li wè tout bèt gen zanmitay, li pa gon yon zanmi menm. Oh, man! Fò nou ka konprann sa trè byen, nan ki sikonstans Adan t ap viv, lè l t ap viv, li pa t gon parèy. Li wè li te yon grenn depaman, kounye a yo rele sa nan langaj moun Ayiti yo, nan moun yon grenn senk, yon sèl grenn senk ki ye, li pa gen pèsonn. Li pa gen moun pou l pale, li pa gen moun pou l koze, li pa gen moun pou l antann. Ah, misye santi l yon ti jan, non, pa konprann. Se konsa, mes bien-aimés, e Labib di nan Jenèz 2, soti nan vèsè 21 an pou rive nan 24 la. M ap li l pou nou. Lè sa a, Senyè a, Bondye a, fè dòmi nonm lan. Fè dòmi pran nonm nan, ou konprann? Li fè dòmi pran nonm nan. Kote ke misye dòmi nèt al kole. Pandan nonm lan ap dòmi, e Bondye louvri bò kòt li, li wete yon zo kòt, apre sa, li fèmen twou a byen fèmen. Avèk zo kòt sa a, li te wete nan fanm lan, li te wete nan nonm lan, li fè yon fanm. Li mennen l ba li. Lè nonm lan wè sa, li wè fanm lan, li di, ha, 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 fwa sa a, men yonn ki menm jan avè m. Zo l se zo mwen. Chè l se chè mwen. Y a rele l fanm, paske se nan gason li soti. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ak madanm li. Mwen kwè nou ka konprann sa, wi. Bondye fè towo a dòmi pran towo a, men li fè yon revè pou li. Li fè l nan fason ke l ap bezwen l, li fè l nan fason k ap itil li, li fè l nan fason k ap satisfè Adan. Adan sitèlman kontan, li griyen dan l pou l di konsa ke kounye a, li jwenn yon moun ki sanble avè l. Fò nou ka, si nou te mete nou nan pye Adan, mete nou nan pye Adan pou nou ka konprann kisa ki te pase misye la. Misye, kòman misye te kontan, kòman misye te fè lajwa. W ap konprann sa, wi, kòman lè ou menm w arive yon sèl kote pou tèt pa w, epi lè w vin jwenn yon fanmi, yon moun ou konnen, w a wè lajwa ki te monte nan kè w, w ap konprann sa, e lè sa w ap konprann nan ki sitiyasyon Adan te ye. E medam, jenn fanm ak jenn gason, lekti m sot fè la a fè nou konprann kòman sa te ye, kòman sa te fenk kòmanse. Kote pa ka Papa Bondye kreye yon gason, apre sa li fè yon fanm, li mennen l ba li. Jan Bondye te fè nonm lan, ou wè sa, ak tout sa l te mete nan li yo. Gen lè li, Bondye te deja konnen ke li pral fè yon fanm pou li, nan fason pa l e nan fason pa Bondye, e nan fason ke pou reponn, nèspa, a mesye sa. Li mennen l bay. Sa vle di ki menm kote Bondye te fin fè fanm lan, li te fè l pou Adan, li mennen l ba Adan, sa vle di ke li marye fanm lan avèk Adan. Sa vle di ke se yon gwo enstitisyon la ke Bondye te fè. Ou konprann? Ke Bondye fè, li kreye yo, li fin kreye yo, li ba yo repo pou yo poze. Apre nan apre 6 jou, li fin travay la, li fè yo a, epi apre li di yo pou yo repoze nan dènye jou a. Sa se yon nan premye enstitisyon. Si nou vle di se saba, se saba. Apre sa, dezyèm gwo enstitisyon li kreye ankò la, se maryaj. Paske li fè yon gason, li pote yon fanm bay. Sa nou dwe konprann li trè byen. Sa se Bondye menm ki enstitye yo. E ou te kwayan, ou pa t kwayan, ou pa gon lòt bagay ou ka avanse. Si w gen yon bagay ou ka avanse, ou ka avanse li, men nou tout konnen Bondye kreye yon fanm, li kreye yon gason. E li te kreye gason an anvan Lè l fini, i pote yon fanm bay. Se bèl bagay ke nou ka wè, fanm sa a, se yon oksilyè, ke yo di ke yo, Bondye, Bondye menm ki di sa. Li fè l pou kreye li. Ke nou vle l, ke nou pa vle l. Sonje wi, lè Papa Bondye te fin kreye yo a, sa k pase? Gason ak fi yo, li ba yo benediksyon tou. Li beni yo. Li di nan Jenèz premye vèsè 28 la, n a fè pitit. Fè anpil pitit sou tè a. Donte tè a. Fè anpil pitit anmezi sou tè a, donte tè a, vle di pran kontwòl sou tout bagay k ap fèt sou tè a. Mwen ba nou pouvwa sou pwason ki nan lanmè, sou zwazo k ap vole nan syèl, ak tout bèt vivan k ap mache sou latè. Epi nan vèsè 29 la ak 30 lan, sa Bondye di ankò, li di, gade, mwen ban nou tout kalite plant ki bay grenn, ak tout kalite pyebwa ki bay fwi ak grenn pou nou manje. Oke? Men tout bèt ki sou latè yo, tout zwazo ki nan syèl la, tout bèt ki trennen sou vant yo, wi, tout bèt vivan, m ap ba yo zèb pou yo manje. Oke? Bondye, ala, gade kòman moun bon ak mesye. Depi okòmansman, Bondye bay tout fason yo, se pa entelijans lòm ki fè l konnen kisa pou l manje. Bondye te gentan bay kisa pou l manje. Bondye te gentan konprann tout bagay. Lè li fè gason, li vin fè fanm. Sa vle di ke Bondye li menm, se yon Bondye ki bon. Se yon Bondye ki fidèl e k ap toujou rete fidèl, e li ki renmen nou nan yon lanmou ki p ap janm chanje. Nou konn tout istwa Labib la, kòman l kòmanse. Men si w wè nou kòmanse epizòd yo avèk kreyasyon, se yon kote n ap bezwen rive wi. Anvan nou rive nan afè fanmi, fò nou pale w enpe de fi la, pou nou pale w enpe de gason an, pou nou pale w, lè nou rive lwen, n ava pale w de lafanmi, lasosyete, legliz. Nou gen yon pakèt bagay pou nou pale nan tout lòt epizòd yo k ap vin la a. Sa vle di nou gen anpil bagay pou nou raple w nan epizòd yo. Pa gen anyen n ap envante, pa gen anyen n ap kreye, se vin n ap vin raple w. Sonje nou di w ke se pa preche n ap preche, se raple n ap raple w tout bagay ki pase, tout bagay ki ta kab fèt, kòman bagay yo ta sipoze fèt, nèspa, isiba, kòman Bondye te kòmanse fè yo, kòman bagay yo t ap fèt yon ti jan nòmalman, jan Bondye te vle la. E kounye a, si n ap gade toutotou de nou, kisa nou wè? Nou wè latè ap fonksyone nan yon fason alanvè, nan yon monn tèt anba. Yo di se sivilize yo sivilize. Yo di se develope ke yo develope. Men, nou pa konprann, èske se yon kòripsyon, oubyen yon kòripsyon ki devlope, oubyen èske yo devlope, nèspa, nan kòripsyon? Èske yo fè anpil efò, yon fason oubyen yon lòt? Epi tou, èske Bondye kreye lòm, li kreye, nèspa, lafanm, pou yo kapab byen viv? Jalouzi Satan rantre nan jwèt la, epi li vini avèk yon sòt de devyasyon, li devye tout bagay, kote ke monn nan ap prale d'une fason tèt anba, kote ke nou pa ka konprann sa k ap fèt nan monn nan. Nou tout konnen Bondye kreye yon fanm, li kreye yon gason. Ok, se pa sa? Se sa Bondye fè, kreye yon fanm, li kreye yon gason. Li pa kreye yon gason, paske Adan te mete yon konpay, li bay yon lòt gason. Li kreye yon fanm. Sa vle di ke pou chak Adan, gen yon Èv. Ok, se Èv Bondye fè, nèspa, pou Adan. E lè Bondye te kreye Adan, li kreye l avèk pwovizyon li. Se pwovizyon sa yo, yo te fèt pou fanm. Se konsa li te fè fanm lan ak pwovizyon l tou pou l reponn ak pwovizyon gason an. Paske yon fanm, se pa yon bagay konsa konsa non. Se yon bagay Bondye fè. Li fè l pou fè mèt li plezi. Sa ki fè ke lè Bondye te fin fè Èv la, li pote l tounen ba Adan. Adan pa t gen kenn repwòch non papa. Sèlman se kontan, se ri l ri, se gremesi, gremesi, gremesi. Bondye ba l sa l t ap tann nan. Ou konprann? Sa vle di ke nou tout gason, nou renmen wè medam yo yon fason ke Bondye byen prepare yo pou nou, Bondye fè yo, li fè yo pou nou, li fè yo avèk machandiz ke l konnen ke n ap bezwen. E machandiz ki genyen tout bon jan kalite zepis. Ou pa konprann? Se sa ki fè ka Papa Bondye mennen Èv anba Adan. E misye te griyen dan l anpil paske li wè tout pwovizyon l yo ladan l. Menm lè misye te fenk fèt, li te gen santiman, li te gentan wè ke se sèl li ki pa gen parèy. Si te ka gentan dekouvri sèl li ki pa gen parèy, e gen anpil lòt bagay ki te ka konprann tou, antanke èt imen ki te fèt à l'image de Dieu. Sonje tout sa nou te di yo deja. Se sa ki fè ke lè Bondye mennen ti kòmè a ba li, e pa t yon ti fanm non, lè l mennen bout kòmè a ba li, misye, sa te fè misye anpil plezi. Kote di fwa sa a, li pa menm jan ankò non papa. Sa se mwen menm moun nan ki sanble avè m nan. Mèsi Bondye. E mèsi Bondye. Labib pa di li te di mèsi Bondye, men nou ka konprann kontantman towo sa a, lè l te wè li pote sa k sanble avè l la, e konsa tou, lè l te chagren yon fason tou, lè l pa t wè gen moun ki sanble avè l la, e pa gen pèsonn ki pou ede l la, nou ka wè l te ka gen yon ti chagren nan sa. Sa ki fè ke jiska prezan, se pa Adan non, nou wè Adan premye moun, lè yo mennen Èv bay, kòman li te kontan, enben jiska prezan, se konsa bagay la toujou ye. Menm lè tout bagay vire tèt anba dans le monde, depi yon gason wè yon fi, pou la premyè fwa, lide li pa menm jan. Ke li te granmoun, ki te jènjan, menm timoun menm, gen dwa wè yon moun, li di, oh, yon bèl moun. Li wè yon fi, oh, sa k pase la? Ok? Men gason an menm, frè m nan, ki gwo gason, ki gen gason nan gason li lan, depi li wè yon fi, frè, se pa yon jwèt, ou konprann? L ap fè l tout òf ki genyen nan lemonn. L ap menm vòlè pou bay. L ap travay pou li bay. Nou sonje nan menm istwa Labib la, kote gen yon towo ki te travay 14 an pou yon fanm. 14 ane! Se pa yon jwèt! 14 an l ap travay pou yon fi. Antouka, towo sa n ap di a, se te Jakòb. Misye travay 21 an pou de fanm. Ok! Sa vle di ke pa gen sa yon nèg pa fè pou yon fi, frè. Gen nèg ki tiye moun menn. Gen nèg ki tiye gason pou fanm, gen fanm ki tiye fanm pou gason. Li pa bon, mesye dam. Li pa bon, mesye dam. Sonje nou di nou men lè bagay la bon, bon, bon. Pa touye, dènye bagay pou nou fè, pa janm eseye fè sa, paske chak lè ke nou touye, nou touye, nou touye yon moun, premye moun ke nou touye a, se tèt pa nou. Met sa nan tèt nou, pa touye, nou pa fèt pou n touye. Nan menm ribrik sa, nèg yo gen lè nèg yo tande yo renmen yon kòmè yo poko ka jwenn li, nèg yo fè flatè, nèg fè manti. Monchè, nèg fè anpil tenten. An reyalite, gen nèg yo di nan peyi Dayiti ki fè maji, nèg Lafrik fè maji pou yo ka gen yon fi, yo pa gen anyen ke yo pa fè. Pou m te montre w, tèlman fanm lan apresye par lèzòm, paske se yon bagay ke yo te kreye pou yo, Bondye te fè l pou yo, li fè l pou yo, pou li fè l pou antre nan santiman yo, ke w vle l, ke w pa te vle l. Men sonje lè l t ap fè l la. Se nan zo kòt a zo a gason an, kidonk Adan, ke l pran pou l fè fi a. Apre tèt ou kesyon, poukisa l pran nan zo kòt? Monchè, gen yon predikatè, wi, m t ap sonje ki di, lè Bondye te fè sa, li pa pran fanm nan nan zo kokolo tèt Adan pou l pa moute sou tèt Adan. Konsa tou, li pa pran nan pat pye, nan zo pye Adan, pou Adan pa mache sou li tou. Li pran nan kòt a li. Li mete yo kòt a kòt, li mete yo ansanm pou yo viv ansanm. Pou mete yon vi ansanm, pou yonn pa monte sou lòt mal, yo aprann a antann yo. Piske nou di kounye a nou wè monn nan vin yon monn tèt anba, tout bagay yo vin vire nan fason pa yo, epi kounye a la sa k ap pase, nou wè gen anpil vire won ki fèt, anpil an bagay detounen ki fèt, lòm kounye a, bagay yo vin ale yon fason kote fanm ki ta sipoze apresye, trè, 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 trè apresye, kòm se Bondye ki fè l pou lèzòm, lèzòm kounye a vin pa apresye fanm. Gen, pa, an nou di sa, gen gason, frè m nan, gason ki, byen di, gason ki gen gason nan gason yo a, p ap janm dezapresye fi. Ok? Nan menm ribrik la tou, fanm ki gen fanm nan fanm yo a, ap toujou rete fanm pou gason pran yo. Se pa paske yon gason poko chwazi w, pou w al chwazi yon fanm ou menm, Se pa paske ou menm ou gason, ou pa renmen fi, pou al pran lòt gason. Sa se yon total tèt anba, se yon total vire tounen ke li ye. Choz sa yo rele abominasyon. Se pa bagay pou nou janm, janm, janm rantre ladan l, paske bagay sa yo atake Bondye. Nou atake le supènatirèl nan entegrite l, nan menm presyans li. Paske nou detounen, nèspa, de choz natirèl. Bagay yo fèt natirèlman, yo fèt pou rete natirèlman. Bondye kreye nou pezibleman. An nou rete la, an n fè sa Bondye di fè. Li kreye fanm pou gason. Si nou te entelijans, mesye, pou gason pa gen gason nan gason yo a, ki ka pran gason pou mennaj. Fanm ki manke fanm nan fanm yo, ki pran fanm parèy a yo a. Nou pa wè bagay la pa fè sans. Paske Bondye se yon Dye fò, yon Dye syantifik, omnisyan menm, ki posede tout syans, pa gen erè nan Bondye. Piske pa gen erè nan Bondye, tout sa l fè, se wi, se amèn. Rete, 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 tann Bondye, gade sou sa l fè, fè l plezi. Ale avèk bagay yo jan l vle yo ale a. Fanm pou gason, gason pou fanm. Nou wè jan l fè yo. Men otomatikman ke nou vin ap fè yo nan fason pa nou. De gason ap fè grimas. Grimas n ap fè, mesye. De fanm menm ap fè grimas. Grimas n ap fè. Men nou pa wè sa. Si nou te entelijan. Si nou entelijan, nou ta poze tèt nou kesyon. N ap viv, n ap denatire bagay yo. Nou pa ka denatire bagay yo. Bagay yo dwe rete konsa. Gason kreye gason, ou fèt pou mouri gason. Bondye pa t voye w pou transfòme an fanm, si l te vle w fanm, li ta fè w fanm. Ou menm lan tou fanm, k ap tounen gason yo, o, men se sa k rele. Si Bondye te vle fè w gason, li ta fè w gason. Afè nou pral fè tounen gason an, nou panse nou ka korije Bondye? Ebyen, n ap korije tèt nou, n ap fè plis tenten. Rele sou tèt nou si gon moun ki ta tande videyo sa a, mwen m ap di w sa, m pa gen anyen avè w an reyalite, men m gen yon pwoblèm avèk vye tradisyon sa a, m gen pwoblèm avèk kòripsyon an. Kòripsyon an rive twò lwen nan monn nan. Kòri sa ki fè ke depi kòripsyon rive nan monn nan, li kòmanse nan fanmi. Li pa menm kòmanse nan fanmi non, li kòmanse nan yon moun. Li vin nan fanmi, kounye a li vin nan sosyete a, li vin kounye a li vin nan gouvènman an, li vin nan legliz, li vin toupatou. Kote nou pase se kòripsyon. Menm gwo peyi ki gen anpil lwa, gen kòripsyon wi papa. Men ti peyi li, kote ou konnen bèf, ou konnen se sou chwal oubyen bèf mèg yo wè pis, e nou wè pis fasil, n ap wè plis kòripsyon fèt Ayiti pase Ayiti mèg. N ap wè plis tout lòt ti peyi ki plis mèg yo, nou wè kòripsyon an rapid. Men gwo peyi nou pa wè fasil paske yo se bèf gra. Ann tounen nan afè an nou mesye mè byeneme, an nou rete nan paj kote nou ye a, pou nou di ke pou fanm rete fanm, paske se yon bon bagay, se youn nan pi bèl, n ap kontinye bagay fanm lan wi, paske gen anpil bagay pou nou di ankò de fanm, pou fanm ki gen fanm nan fanm yo, fanm pou fanm rete konsekan, nèspa, a yo menm, paske Bondye kreye tout moun a limaj, nèspa, de li. Ou konprann? Sa vle di ke yon moun vle l, ke w pa vle l, fanm se fanm. Se bagay sakre. Gason se gason. Se bagay sakre pou fanm. E fanm menm sakre pou gason. Sa vle di, sa se inik li sa. Inik, lè w di yon bagay sakre, se yon bagay ki mete apa pou fè yon bagay apa. Ou konprann sa? E se sa Bondye fè nan kreyasyon an. Pi devan, nou kapab tande plis, wi, medam. M ap chape poul mwen pou kounye a la a, nan yon lòt seri, n a vin di w plis bagay. Konsa, nou lage w, nou lage w nan men Papa Bondye pou l pwoteje w, pou w kapab tande yon lòt epizòd ankò. E tout epizòd yo nèt, poukwa pa, Bondye kapab. Mwen chape poul mwen, e se pou Papa Bondye beni, sove, pwoteje, geri, kenbe an sante tout moun ki t ap tande seri sa a. Se sa menm, Bibil chape poul li.